Oubyen yon fanm leve nan nwit, li sal kò l. Nou vle di li ejakile, li gen dwa reve, l ap fè bagay nan dòmi an, epi li sal kò l. Se yon fè reyèl li ye. Èske se yon moun, sa vle di moun nan marye avèk yon lwa nan dòmi? Oubyen èske l marye avè l tou l pa konnen? Esplike nou. Bon, li gen dwa pa marye avè l wi. Ou konprann? Marye a gen kondisyon pa l. Ou konprann? Men, yon espri gen dwa reklame w, epi ou wè li vin viv avè w a chak fwa. Èske chak espri yo gen senbòl pa yo? Sa vle di gen bag pa yo? Wi, chak gen bag pa yo. Chak espri gen koulè pa yo. Ok, yon moun ki marye avèk Èzili, ki bag, ki koulè bag l ap gen? Èzili a anpil. Konbyen Èzili ki genyen lè w di anpil la? Èzili a anpil wi. Paske ban m di w byen. Ou ka wè gen moun ki gen bag pyè ble a. Li gen dwa deside marye avèk Dantò. Li gen bag pyè ble. E konsa tou ki gen yon bag, ou ka wè l gen woz, li gen blan. Sa se de eskòt diferan. Lè yon moun fin marye avèk espri, èske maryaj sa ka pote yon chanjman nan moun nan? Selon kwayans ou. Swa nan konpòteman, nan aksyon. Wi, kwayans ou. Ou konprann tout bagay yo se kwayans li ye. Ok, e mesye egare toutan, e petèt nou konnen lwa oubyen espri a, li se yon enèji li ye, ki enpak li ka fè sou moun nan paske li fin marye ansanm avè l? Menm jan w wè moun yo jalou, ou konprann? Kwè mwen m avè w la m ka jalou. Espri a se konsa tou li jalou pou moun li chwazi a. Toutotan w fè afè w dwat, li ka toujou akonpanye w. Men toutotan w pa fè afè w dwat, li ka ekate w tou. Lè l ekate w la, li gen dwa pa bon pou ou. Nan ki sans? Li ka fè l mal? Li ka fè w mal. Ban m ba w egzanp trè klè. Tankou isi a la, mwen sèvi. Se pa lajan k pou fè yon moun malad pa trete lakay mwen. Oubyen si moun nan gen yon lòt pwoblèm pou l pa rezoud. Ou tande m? Men, m gen yon mach a swiv.